Pentecost, ban m kare a. Gade non, e Smith Jean, se non? Ok. Eksplike nou kòman w rele e kòman w fè Okay jodi a, nan Tòbèk. Pale fò wi, paske popilasyon an byen tande w. M desann machin nan, m pa m salye yon moun, m pale avè l. Epi ki fini. Non, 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 tande, kanpe la. Nou, kòman w rele? M rele Smith Jean. Ki laj ou? M gen 13 an, m fèt 2009. Kote w sòti? M sòti Pòtoprens. Pòtoprens ki kote? Matisan. Matisan vilaj? Wi. Kòman papa w rele? Papa m rele Zokasyon. Ki bon non papa w? Fofo. Fofo kisa? Fofo Jean. Kot manman w? Manman m mouri. Ki, kòman l te fè mouri? Papa m ki te tiye manman m. Poukisa papa w te tiye manman w? Lè l ap pale a manman m, li di manman m pa li pral fanm anba gang, manman m pa asepte. Manman m di konsa l pral nan komisarya pou l pale. E l te deja gen kont avèk lapolis paske li te pran valè bagay pou yon moun, pran anpil materyèl pou yon moun, bagay sa yo, bay kabrit, bèf, epi yo te arete l, yo fèmen l yon kote, kounye a menm kote an. Li se annik rale zam li pou tiye manman l. Ok. E kote zo pwason kounye a? Li te soti m pa wè ki bò l fè non. Kote l? Yo di l mouri m pa konn si se vre. Ki bò w tande yo di l mouri? Dèriso. Dèriso. Kòman manman w rele? Manman m rele Roselène. Ok. Ki laj ou? Mwen menm m gen 13 an. Ok. Ou te lekòl? Wi. Ki lekòl ou te ye? M te lekòl nan lekòl Lele Joli Kokon. Klas ou t ap fè? Katriyèm ane. Ok. Pandan w te vilaj de Dye a, èske w konn manyen zam konsa? Wi, men e pa t avèk volonte pa m non m te konn fè l. Hein? E pa t avèk volonte pa m m te konn fè l. E pa t volonte w te konn manyen zam? Non, yo fòse m pou m fè l. Ok. Ou te konn tiye moun tou? Non. Ou konn kidnape moun? Non. Yo konn voye w fè antèn nan lari an? Ban m tout verite. M pa konn fè bagay konsa. E lòt timoun yo ki parèt y ap ban m kou, y ap bat men nan tèt mwen, y ap di m sanble avèk yon bourik. Yo tande chèf yo pale avè m. Kounye a la m vin isi, m pa vle konnen bagay sa yo, m pa santi m pa fè. Lè m pran twòp kou, m. Malgre gen sa yo kidnape, menm gen sa kochon manje, gen fwontyè n pa ka travèse, nou la n ap plede ankese, nou gen fyèl. Nou gen fyèl. Nou gen fyèl. Pou sa m wè n ap andire. Nou gen fyèl. Pou mizè m wè n ap pase. Nou gen fyèl. Si n wè n la n ap respire. Souf nou pa koupe, n ap viv toujou, n pa trepase. Nou gen fyèl. Pou sa m wè n ap andire. Nou gen fyèl. Pou mizè m wè n ap pase. Nou gen fyèl. Si n wè n la n ap respire. Souf nou pa koupe, n ap viv toujou, n pa trepase. M vin deklete pòt konsyans pèp ayisyen, m wè ka nan pire. Mantal nou pou n chanje, m wè n alèz twòp esklav sansire. Ak yon tweet, n aksepte blan met ti esklav li Ariel. N aksepte ti Simòn vin prezidan, an gwo se kakarèl. Yo kontinye ap vòlè, bandi legal pa ka modèl. 10 an kochma lajan petwo gaspiye n pa ka wè l. Se nòmal pou Bigo nan vakans ak kòb nou l fè makrèl. PHTK se pi gwo gang si m ka wè l jan n manje Jovenel. Boujwa etranje pa zanmi n se w k kale plis ti anèl. Ladwàn pa inosan vann minisyon pou pete fyèl. Kidnaping nan gen mèt, politisyen se aktè l. Vann li pou planifikasyon Andre ak Nènèl. Si militan sa k siyen ti akò pou manje ak Ariel. SDP pèp la pran nòt li ka tou fini ak karyè l. Kidnapin tounen mòd devin san revòlte n aksepte l. Sa k ap mande eleksyon san jijman petwo kriminèl. Nou gen fyèl, pou sa m wè n ap andire. Nou gen fyèl, pou mizè m wè n ap pase. Nou gen fyèl, si n wè n la n ap respire. Souf nou pa koupe, n ap viv toujou, n pa trepase. Nou gen fyèl, pou sa m wè n ap andire. Nou gen fyèl, pou mizè m wè n ap pase. Nou gen fyèl, si n wè n la n ap respire. Souf nou pa koupe, n ap viv toujou, n pa trepase. Dyaspora ki fè Ayisyen pa vle batay. Pou chanje vil l ap kreye fo lidè san lide k fou batay. Nou kite kraze Kwabosal pou plis makèt kreye kòb taks.